Bonswa, bonswa tout moun. Kòm fè, oh, poukisa radyo m ap jwe la? Bonswa tout moun, mwen fè yon ti videyo pou misye pandan m ap kondwi. The 60 Minutes Care, se yon konvansyon Doktè Abril Baris, pwofesè mwen, fè yon ti magouy, l ajoute yon nòt nan skèl la, de fason pou l ka konbine 2 skèl ansanm. Pou misye jistifye sa, misye rele l yon 60 minutes scale. Le petit crétin yo rele Josel pa konnen. Sa misye fè, ou wè m ba w egzanp an domaj, men lè m ba w egzanp, m ba w egzanp la nan tout kò l menm bagay. Sa misye fè, pou m esplike kreten yo bay Josel la sa 60 minutes lan ye. Misye konbine on 2 scale ansanm. Li pran on majè 6, epi li konbine l avèk on diminish. So kounye a la, lè l konbine l avèk diminish lan, pa egzanp, nan ka sa a, se yon tonic fonksyon. Li pran do majè a, li jwe do majè 6, epi l konbine l avèk B diminish. Do majè 6 se do mi sol la. M sot ba Jim yon egzèsis pou l fè, pou l ka fè l, konprann li byen. Epi B diminish la se, B diminish scale la, B diminish kòd la se B, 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 Si, Fa natirèl, Re, Fa natirèl, La bemòl. So se menm la bemòl sa ki 9, the dominant, lè m bay G a treatment of the A flat la, treatment lan, E dominant 7 flat 9 lan, se menm la bemòl sa. So sa Barry Harris fè pou l ka jistifye la bemòl la, li kreye yon scale ki rele C diminish. So li jwe do, re, mi, fa natirèl, la bemòl, la natirèl, si natirèl, do. Lè l fè sa, l ajoute both the flat 6 and the flat and the 6 in the scale. So kounye a la, li konbine, so kounye a la, li jistifye konbinezon do majè 6 la avèk Si diminish. So kounye a la, li is so right. Misye vin kreye yon loop nan menm teyori ki di tou, the all dominant 7 is a diminished scale, like I said. So, when I do play the G dominant 7, I play flat 9, which is A flat. So, otomatikman, menm B diminish Barry Harris te di a, ki lè l konbinezon an do minè la. Wè ki valè kòd ou ka jwe? Lè w jwe do 6 la, li konbine l avèk B. E an kounye w vin jwe flat 6 la tou, se menm flat 6 la, se li menm ki flat 9 nan G a. So kounye w vin gen, ou ka jwe C diminish, Re diminish, F diminish and A flat diminish. Si yon moun bezwen konnen, ou gen dwa zèl men 50 dola lè pou leson sa pou m ka esplike w li byen. 50 dola. Rele m, FaceTime, m ap esplike w li, kèlkeswa enstriman w jwe a. So kounye a la, Josel te bezwen fè yon gwo mo ou ka fè sibstitisyon. Lefèt ke li pa konn sa, li di ou ka jwe C sharp diminish. Ou pa ka jwe C sharp diminish. Paske lè w fè yon sibstitisyon, se menm akò a pou jwe. Pa egzanp, ou an do, ou vle fè sibstitisyon C sharp, ou ka jwe C sharp 7. Men, kounye a la pou w ka jwe yon diminish, fò w ba l diminish treatment. That's the rule of Eddie Brissot. Rule of Eddie Brissot a di ke tout dominant 7, lè w mete yon flat 9, li vin yon diminish. So kounye a la fò ta bay menm treatment la avèk C sharp la. So fò ta jwe C sharp flat 9, C sharp 7 flat 9, which is D natural. The D natural is gonna be the same as in the B diminished that when I do the dominant treatment, the tonic treatment, the B was the B diminished. So when I do the C sharp 7 flat 9, this is gonna be D. The D is going to be Re, Fa, La bemòl, Si. I rest my case. Kreten. Respekte moun ki konnen pase w.